Bonjour, bonjour, bonjour tout moun. Yon lòt fwa ankò se Emmanuela ki avèk nou pou yon lòt ti pataj, pou yon lòt de moman de refleksyon sou des séries de sujets, des séries de sujets sur domaine de la santé ki kapab edifye nou, ki kapab pote konesans pou nou. E jan m te deja di nou, konesans se libète. So, lè nou konnen, lè nou enfòme nou, nou lib pou nou fè pi bon chwa pou tèt nou. Alò, yon lòt fwa ankò, m ap di nou byenveni sou chanèl sa, moun k ap gade m sou Facebook oubyen sou YouTube. M ap mande nou pou nou subscribe e pataje videyo sa avèk yon moun ke nou konnen li kapab ede. M ap mande nou pou nou kite comment si nou pral aprann yon bagay, si nou te aprann yon bagay nan dènye videyo m nan tou, nou kapab fè comment nan videyo sa. Mwen di nou mèsi pou anpil moun ki te reach out to me nan dènye videyo ke mwen te fè sou kowonaviris lan. Mwen apresye kouraj nou, mwen apresye kouraj ke n ap ban mwen pou mwen kontinye nan sa m ap fè a. So, jodi an, sijè ke m te vle pale de li, se sou medikaman. Anpil nan nou, n ap pran medikaman. Nou pa ka di ke pa gon fwa nan vi nou ke nou pa t pran yon medikaman. Li gen dwa se te yon preskripsyon ke doktè te ban nou. Li gen dwa se te yon medikaman ke nou menm nou t achte over the counter. But, anpil nan nou, m reyalize nou pa konnen vrèman enpòtans yon tretman. Kisa sa vle di lè doktè ba w yon tretman pou swiv li. E nou pran medikaman tankou se yon jwèt, kòmsi nou just achte medikaman nou pran. Men, se rezon sa ki fè ke m ap fè live la jodi a. N ap pral pale sou de twa ti bagay ki enpòtan, k ap pase nan kominote nou an e ke anpil moun ap pratike ki gen dwa pa safe. Alò, kisa ki yon medikaman? Yon medikaman se yon sibstans famasetik, yon component ki gen anpil chemical product ladan l, ki build nan farmasi, kote ke yo pran exact amount of a certain pwodui chimik oubyen se yon pakèt bagay yo mete ansanm pou yo vin pote yon medikaman ban nou. Medikaman gen dwa vini kankou se yon konprime, men konprime, ti konprime sa w ap pran la, li worth 1,000. Nan sans mwen di li worth 1,000, sa vle di sa ki ladan l yo, konsantrasyon sa ki ladan l yo tèlman fò, se pa yon bagay ke w ka jwe ladan. Se sa k fè gen, yo toujou di nou gen de medikaman w ap pran, ou pa ka share li avèk timoun. Ou pa ka, you know, gon kantite doz pou pran, paske si w ta sipoze pran yon konprime, ou pran 3 konprime, ou pran 2 konprime, li kapab toksik pou ou, li kapab afekte fwa w, li kapab afekte ren w. E kèlkeswa medikaman w ap pran, li gen kote pou jete l. Sa vle di ke li gen kote, menm kote w pran l nan bouch ou an, gen gon ògàn nan kò w ki sanse ede w kraze medikaman sa pou pase l nan pipi, oubyen liver w ki pèmèt ou fè sa, oubyen ren w. So, se sa k fè nou pa dwe jwe avèk medikaman. Gen anpil moun ki achte medikaman nan over the counter, sa vle di ke yo pa achte medikaman avèk preskripsyon. M ap mande nou pou nou be careful nan kèlkeswa aspè ke yo ban nou medikaman, make sure nou li. Li enpòtan pou nou li box lan, li drug, gen sa yo rele drug facts ki dèyè medikaman an. Li ki engredyan ki ladan, aprann edike tèt nou. Gen de fwa tou, lè w pa konnen anpil bagay de yon medikaman, kote w al achte l la nan famasi an, ou kapab poze famasis lan kesyon, y ap ede w, y ap di w men poukisa li bon, men kisa w ka pran, men yo ka ba w yon referans. Ou konprann sa m di w, anpil medikaman sa yo tou, yo vini avèk sa yo rele yon pamphlet. Pamphlet lan, li gen enfòmasyon konsènan pou ki rezon ou dwe pran medikaman sa, ki safe dose pou pran medikaman sa, etc. Lè n al kay doktè oubyen healthcare provider nou, yo preskri nou yon medikaman pou yon ailment oubyen pou yon maladi ke nou gen. Most of the time, yo preskri nou medikaman sa pou nou pran l pandan yon peryòd de tan, ou di mwens nou gen dwa pran li long term. Li enpòtan pou nou pran medikaman sa, jan doktè a di nou pran l lan. Rezon pou lakèl, se paske. Pou ki rezon ki fè mwen di nou sa? Se paske lè w fè yon maladi, pa egzanp, ou fè sik, ou fè tansyon, ou fè kolestewòl, yo gen dwa ba w medikaman sa, yo di w, ok, w ap pran tan miligram chak jou oubyen 2 fwa pa jou pandan yon peryòd de tan. Ou menm lè w pa pran l, medikaman sa, jan doktè a di w pran l lan, si w ta pran l, si w ta sipoze pran l 2 fwa, w pran l yon fwa, sa ke w vin fè, ou vin fè ke kò, ou vin fè kantite, konsantrasyon medikaman an ta dwe nan san w lan, li pa nan san w konsa. Sa vin fè de bagay. Sa vin fè ke medikaman an ka pran plis tan pou l travay, pou l pote sa l dwe fè a, ou dimwens, li pa janm vrèman travay. Ou pran l vre, men li pa janm fè anyen pou ou, paske kantite konsantrasyon ki pou nan san w pou medikaman an ta travay la, li pa janm reach li. Gen moun ki pa konprann sa. Se pa lefèt ke w pran medikaman non. Gen moun ki gen dwa di, oh mezanmi, mezanmi, m fè tansyon, m fè sik, gade jan m ap pran medikaman, m pa janm ka santi m byen. Men kisa w fè ki fè w pa santi w byen? Gon bagay ou pa fè. Oubyen gon bagay ou pa fè byen. Èske w pran medikaman an, men ou pa pran l jan doktè a di w pran l? Paske gen moun ki gen dwa pran yon konprime pandan ke yo di yo pran 2 konprime. Gen moun ki gen dwa pran medikaman yon fwa pa jou pandan ke yo di yo pran medikaman 2 fwa pa jou. Gen moun ki gen dwa pran medikaman 2 fwa pa semèn pandan ke yo ta dwe pran l chak jou, 7 jou, 2 fwa pa jou. Ok, so se yon gran, gran, gran diferans. So, alò, nan sans sa, sa doktè a di nou fè a, please, rete ladan. Paske gen anpil moun ki konn fè tout bagay lè yo malad, eksèp sa doktè a di yo fè a. Ou gen dwa di, bon, mwen menm, m pa kwè nan bagay sa yo, se afè fèy mwen m konnen, se fèy mwen m ap pran, se ti te m mwen konnen, m pa pral pran medikaman doktè pou m ba bagay. But yet, medikaman fèy sa yo tou w ap pran, èske w konn konsantrasyon yo? Paske difèt ke w ap pran fèy, oubyen w ap pran sipleman, sa pa vle di ke pa gon safe, pa gon bagay ki, pa gon safe range. Tout sa w ap pran yo sipoze gon safe range. Se sa k fè nou gen naturopathic doctor, nou gen doktè ki fè herbalism, herbal medicine, nou gen anpil doktè natirèl ki deyò a ki kapab gide nou. So, se pou di nou ke yon medikaman se pa yon bagay ke ou dwe jwe avèk li. Ok? Ou pa dwe jwe avèk li ni nan tretman ou, ni nan sa doktè a di w fè, ni nan kantite ke w ap pran a tèt ou, ni nan sa w ap ekspoze tèt ou pandan ke w ap pran medikaman. Paske pandan ke w ap pran medikaman, w ap mete fèy, w ap mete lòt multivitamin oubyen sipleman ladan, ou gen dwa vin devlope yon lòt bagay. Ou pa menm konnen ki sa k fè w devlope bagay sa. Anpil fwa nou menm Ayisyen nou konn malad, nou di ke se dyab k ap manje nou, se moun k ap manje nou. Ok? Bon, m pa di bagay sa yo pa egziste nan kominote nou an, paske nou pa ka bay tèt nou manti. Yo egziste. Men, at the same time yo egziste an, li enpòtan tou, dèfwa pou nou fè yon konsiltasyon kay doktè, pou nou verifye èske tout lab nou nòmal, èske tout afè nou nòmal. Kisa doktè a di? Ok? Paske nou konn fè tout sa nou dwe fè, eksèp sa doktè nou oubyen sa nurse practitioner nou di nou fè, nou pa fè. Ok? So, li enpòtan pou nou enfòme tèt nou nan sans sa. Yon lòt pwen ke m te vle touche ke m wè ki enpòtan. Se son, gen de moun nan kominote nou an ki ap pran antibyotik mal. Ok? Akoz ke n ap viv, nou se Ayisyèn, gen moun ki voye achte antibyotik an Ayiti pou yo pran. Nou gen de seri de medam ki pran antibyotik chak tan yo fin gen règ yo. Pratik sa yo pa bon. Paske lè w gen règ ou, se yon bagay ki nòmal li ye. Ou sipoze jete san sa. San sa ki pase a, se yon san ke ou sipoze normally jete. E kò natirèlman, depi w fin gen règ ou, li clean tèt li. Ou pa oblije ap pran antibyotik chak tan w gen règ ou, met nan tèt ou ke se sa k ap fè w clean. Se pa sa k ap fè w clean, paske lè w pran antibyotik regilyèman konsa, jan m te di l deja, ou vin sanse vin fè kò w vin tèlman abitye a antibyotik la, kounye a la next time ou vin gon l enfeksyon, doktè a ka panse ou pa pran antibyotik sa, li ba w antibyotik sa, antibyotik sa pa ka fè anyen pou ou, paske ou vin sanse devlope yon rezistans avèk li. So li vrèman, vrèman enpòtan pou nou fè atansyon nan sa n ap fè. Yon lòt pwen ankò ke m te vle pale de li. Gen de seri de moun nan kominote nou an ki ap share medikaman avèk moun. Mezanmi, bagay sa pa bon. Bagay sa pa bon, li tris e li danjere. Paske sa k fè li tris, li danjere, ou kapab tiye yon moun pandan ke w ap share yon medikaman avèk moun nan, w ap pataje yon medikaman avèk moun nan ke w pa ta dwe. Ok? Du fait ke w fè tansyon, ou gen kouzin ou ki fè tansyon, ou gen yon sè w ki fè tansyon, sa pa vle di si medikaman tansyon yo fini, se dwa w pou pran medikaman pa w la w voye ba yo. Paske first of all, ou ka fè tansyon, but tansyon pa w la pa menm jan a tansyon pa l la. Ok? Pou yo te ba w medikaman tansyon lan, yo gade yon pakèt faktè. Ok? So, ou pa ka ba l medikaman tansyon lan paske jan medikaman tansyon lan work nan ou, gen dwa se pa konsa l work nan li menm. Oubyen gen dwa jan l pral work nan li menm nan, olye l fè l du bien, se du tort l ap fè l. So, tanpri, pa share medikaman avèk moun, konsilte yon doktè pito. Gen anpil pwogram ki deyò a. N ap viv nan yon sosyete, kèlkeswa kote w ye, you know, ou gen dwa pou mande. Mwen menm, kote mwen ye, mwen menm mwen New York. Men nan New York, nan kèlkeswa kote w ye, gen de seri de pwogram ki pèmèt ou wè yon doktè, ki pèmèt ou gen aksè avèk primary care, ki pèmèt ou gen aksè avèk yon doktè prensipal ki pou ede w. So, prefere w chèche gen yon doktè prensipal. Li enpòtan pou nou gen yon doktè ki rele nou pa nou. Kèlkeswa sa nou genyen, se li menm ke nou wè. Olye ke n ap pede mache al nan emergency room pou chak sa nou genyen, n ap wè diferan doktè. Doktè sa ba w sa, doktè sa ba w sa, then ou sanse yon moun ou in limbo. Sa vle di ke y ap tire w de bò, ou pa konnen kisa egzakteman k ap going on with you. So, pran sante nou an men, mesye dam. Fè sa nou gen pou nou fè. Ok? Fè sa nou gen pou nou fè pou tèt nou, pou nou kapab get better. Paske anpil fwa nou malad, nou pa janm ka get better, but gon rezon pou sa. Gen dwa se yon bagay ke w te dwe fè ke w pa fè ki fè w pa get better. Ok? So, mwen ankouraje nou pran sante nou an men, pale avèk doktè nou, pale avèk famasis nou, pale avèk enfimyè nou, ok? Edike tèt nou. Edike tèt nou pou nou kapab pran bon desizyon. Ok, yon lòt fwa ankò mwen di nou mèsi paske nou t ap gade mwen. Si nou te twouve ke enfòmasyon sa yo edifye nou, si nou te twouve ke nou aprann yon bagay, m ap mande nou pou nou kite yon comment. Share videyo sa avèk yon moun ke nou panse ki kapab aprann de li. Ban mwen yon like, subscribe nan paj mwen an, ok? N ap fè yon travay, m panse ke travay sa ap ede anpil moun nan kominote nou an, paske kominote nou an bezwen sa. Ok, so nenpòt moun ki genyen comment, ki gen kesyon, nou kapab ekri mwen nan YouTube oubyen nan Facebook, kite yon comment e mwen pwomèt nou I'm gonna get back to you. Ok, yon lòt fwa ankò, mèsi e pase yon bòn jounen. Bye bye.